N ap boule! Ok, jodi a, kòm nou ka wè, mwen nan kitchen nan. Mwen nan kwizin mwen, m ap fè manje. So, jodi a nou pral fè manje ansanm. E vin gade sa m ap fè. Men avan tou, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou. E ou menm ki nou nan chanèl la, ki gen nou gen lòt videyo, ou ka al gade yo. Epi pa bliye share videyo nou yo, pataje videyo nou yo pou nou, silvouplè. E ou menm ki deja fè sa, ki toujou fè sa, mwen di ou mèsi davans. Mwen di ou mèsi. Ok, epi Adola, nou pral fè bagay yo ansanm. Yeah, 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 yeah. Team Ado yo, kote nou? Tout moun ki renmen Ado anba videyo sa la, pataje l, e abòne a YouTube, a chèn YouTube nou. Baby, baby. Woo! Strès ap kale baby nan kay la. Ebyen, ok, so, san nou pa pran tan, vin gade sa m ap fè nan kitchen nan. Ebyen, ok, let's go. Ok, jodi a la m ap fè yon pwason avèk may moli. Hou, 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 hou. Oh, timoun, si nou rete nan Orlando an la, se vin manje ansanm avè m la kounya la, ok? So, jodi a la, m ap fè yon pwason avèk mayi kole avèk pwa. So, sa se pwason m ap lave la, li te tranpe nan sitwon. Baby, èske w wè kote li ye la? Yes. Ok. So, pwason la, mwen pral mete sitwon, I mean, li deja gen sitwon ladan. So, mwen pral mete epis ladan, epi mwen pral mete lòt seasoning ladan li, m pa konn kòman di, lòt bagay ladan li, pou ba l gou, ok? Ok, kounya la, m ap prepare epis pou m ka tranpe pwason. Byen, ok? So, mwen fèk mete epis la. Si nou bezwen yon ti videyo pou nou ka konnen kòman mwen prepare epis, e nou ka di m, nou ka di m kòman, but m konnen anpil nan nou konnen jan pou nou fè epis. M pa kwè m gen anpil Ameriken ki gade chanèl mwen paske mwen fè l an kreyòl. Jis si w ta bezwen konnen, w a di m, w a fè m konnen. Byen, ok? Men kounya la, pa jije chodyè an, e pa fòt mwen. M grate anba dèyè l, so li vin blanch. So, pa gade chodyè an, jis gade sa m ap fè. Ok, sa se epis lan. Epi, mwen pa mete lòt seasoning ladan, tout seasoning yo la. So, ok, epis, lòt epis nou genyen. Si nou pa mete ti bagay sa yo ladan, li p ap fè, li p ap gen ti gou menm. So, mwen genyen dash. Mwen pa mete ladan, m pa mete yon pakèt, but mwen mete yon ti kal de chak pou l ka ba yon ti gou. Sa se complete seasoning. And this one is Goya, Goya, Goya tèt ble a. Epi Maggi, mwen mete Maggi ladan. M ap mete yon ti sitwon, m ap pire yon ti sitwon tou piti ladan. Tou piti. Ok. E m pa genyen soy sauce. Soy sauce, so m toujou mete ti dlo ladan pou m ka delye tout bagay. Mete yon ti kal dlo. se epis lan. Anfen, li gen bon gou. Li pa gen sèl. So, m ap met yon ti magi ankò. Kòm m pa te lave pwason avèk sèl, m ap met yon ti kal magi ankò. Now we start. Ok. Ok. Kounye a la, mwen pral mete pwason an nan epis la. Ok? M ap fè li yonn pa yonn pou l ka genyen bon epis. Ok. Epi men mwen pwòp tou. Ok. Wouy! Jesus. So, men mwen pwòp. Men m pwòp. Seasoning. Sizonnen pwason. Byen sizonnen li. Ok. Sizonnen pwason an. Lè w fin sizonnen pwason an, ou kite li pou kèlke minit. Ki gentan 7 è, pral fè 8 è di swa. Ou menm wi beb, te nan telefòn. So, baby is not in a good mood right now. Ap kontinye, ok. Se yon ti sos mwen pral fè. Bon gwo manje mwen fè. Ok. So, kounye a la, mwen fin sizonnen pwason an. Bebe. Yes, baby. Kounye a la, ou pral, ou menm ou pral lave mayi a. E, gon bagay li te vle di nou nan vlog nou. So, li ap fè pwason an, mwen m ap fè mayi an. Se konsa nou fè l. Ou konprann? E konsa n ap jere bagay yo la. Sa vle di n ap prepare pwason an la. Talè la, Adou, jan w vle rele l lan, nou pral lave mayi an. Oh, nou kòmanse rekòde? Oh, e rekòde m t ap rekòde la, e. E rekòde m t ap rekòde la. M te di w m t ap pare. Parce que je suis l'artiste. LG. Bon, avan tou, fò m montre nou kòman manje a prezante la. Mwen jwenn ti pwason an pral byen poste la. Sa vle di la, pwason an gentan fin prepare, nou pral limen dife anba li pou nou kapab fè l. Ou konprann, yon ti jan anba. M pa t renmen manje tchentchen non, lè m te Ayiti. Men si manman m fòse m, li peye m pou m manje, m ap manje. Sa li pa renmen manje konsa. Nèg vin Amerika, fò nèg leve fè. Ou konprann? Mwen jwenn bon tchentchen. Nèg vin nan Amerika, fò nèg leve fè, fò pase tchentchen an, epi fò bay randman. No tchentchen, no randman. Ok, baby. Lave mayi a. Pran bagay pou lave. Yo, ok, baby. Yeah. Good, good job. Bon, e kòm m te di nou deja, m pral lave men m la, paske men m pwòp, men m pral lave l ankò. Ou konprann? M pral lave men m ankò, pou m kapab lave tchentchen. Ou konprann? M kapab lave tchentchen, sa vle di, E konsa nou fè, menm si w wè l ap lave ba yo, sa vle di mwen e ti enjenyè manje a. Sa vle di l ap lave chodyè, l ap bagay avè m, m ap. Baby. Ou konprann? Sa vle di fò m lave men an. Fò m lave men an. Anpil zanmi m pral kontan wè sa wi. Pral kontan wè Dadji k ap fè manje. That's good enough. Ok. Baby, pran pran pou moun yo wè sa m ap fè a non. Paske gen anpil nan yo ki pa konn lave tchentchen. Pran pou yo wè sa m ap fè. Ah wi. Ah wi. Baby. Baby kòman vide m vide lale ok. Fèmen sa yon segond. Oh my God. Baby pa fè sa. Oh, baby, let's go. Yeah, tchetchen, ou konprann. Antoulèka, jwèt Lage, mete li nan paswa. Jwèt m di nou an, e n ap lave tchetchen. Kòm nou ka wè timoun li pa konn sa l ap fè a, se mwen pou ki ap di sa pou l fè. Babe! Woy, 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 woy. Timoun, li vide mayi a, li vide mayi a ansanm avèk tout pay la nan paswa. So, fò li relave ankò. Non, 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 cheri. Non, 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 cheri. Jan w ap bay li la, e pa konsa li ye. Jan w ap bay li la, e pa konsa li ye. Gade sa l fè. Li jete dlo mayi a. Ah, timoun. M pa konn sa k ap pase la. Tout mayi a avèk pay la. Ok? Ou te ka lage l la, bebe. Yes, kontinye lave l toujou. Li gen pay toujou. Bebe, ou pa bezwen ap kontinye mete dlo ladan l konsa. Mwen janm deja. Konprann? M konn sa mwen janm deja. A li pa fè bagay konsa. Ou envite m pou fè yon ti tchentchen pou ou kite m fè l. Ou la premyè fwa m ap fè tchentchen. Ou, ou. Di l ankò m tande. E premye fwa m ap fè pou ou, sè ke m santi m yon ti jan, ou konprann, panike, paske lè w ap fè manje pou tèt ou ansanm ak lè w ap fè manje pou fanm, se de bagay diferan. Kou sa w pa konprann la? Sa vle di fè m pa t ka fè l? Pa fè bagay konsa non silvouplè. Ou wè, menm si w gen mari, m fè w wè m se yon moun, yon pwofesyonèl. Pa fè bagay konsa. Ou wè? Men tout pay la ap vini kounye a la deyò. Vin jwenn mwen, ou wè? Again. All right, good job, baby. Thank you, my love. Mwah. Mwah. Ebyen, ok, so. Ok, sa vle di la. Kounye a la nou pral kòmanse mayi a. Vrèman, mwen p ap montre nou kòman m ap fè mayi an. Se pwason an mwen te vle montre nou kòman mwen fè l. Lè mayi an ap bouyi oubyen prèske fin bon, m ap montre nou kòman l fin bon. Men pou kounye a, men kòman pwason an sanble. Mwen mete piman. Si w bezwen mete piman avèk jiwòf nan manje, ou pike l nan piman an pou moun p ap kraze jiwòf lan. Ok? And then mete ti tomat and pèsi ladan li. Men kounye a, men kòman li sanble. So, m pral montre nou pandan l ap bouyi kòman li sanble tou. Ebyen. Wè, e tchentchen ye tonton. Ban m montre nou sa m ap fè an, paske nou ka pa wè. E men tchentchen an. Sa vle di men tchentchen an. Epi men pwason an kote l ap pran fòm tèt li. Wouy! Ban m fè yon brase tchentchen an pou nou wè. Konprann? Kote moun Ti Mado yo? Kote moun Ti Mado yo? Konprann? E konsa n fè l. Ok YouTube, kòm nou ka konnen la, manje a prèske fin pare la. So, baby m ap prepare e zonyon pou l mete nan sòs e pwason an. E sa nou rele dyòl wòz la. Nou konnen pa konsa yo rele pwason sa, baby? I don't know. E dyòl wòz la, bon, nou ka rele ti bagay wòz. Epi apre sa, e jan w wè m te di nou an ke tchentchen an gen bon gou. Sa vle di li pare la, l ap tann mwen. Epi la, kounye la, kòm m te di nou deja, e baby m k ap fè pwason an. Ok, kòm nou ka wè kounye a la, e mayi an bon. Mayi an prè. konsa mayi an sanble, ok. And then men sòs la avèk zonyon ladan. Ebyen ok, n ap wè kounye a la lè nou nan plat, li nan plat nou pral manje. Ok, kòm nou ka wè kounye a la nou pral manje. Ok, nou pral manje, se konsa manje a soti, sa se sòs la, epi sa se mayi an. Sa vle di nou manje anpil, ok? Sa se manje nou sot fè, ok? M ba w kredi baby, paske w te lave mayi an. Sa vle di kounye a la nou pral manje, ok? It's right there. Ok. Kòm m toujou di nou, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo, kòmante, epi si nou pa abòne, Pa alamòd. Ben ok, so m ap tann nou nan pwochèn videyo a. Bye bye.